Pa vin fè moun yo kouri la non. Ou wè moman sa yo m pa nan afè lekòl avèw menm. Paske w jire sou viw avan w mouri se pou kraze. Peyi Dayiti. Ebyen si w wè sa w pap ka kraze l non. Ou ka di m konbyen tan wap fè wap fè Ayiti pase mizè? 30 ans. Manti monchè w pa ka pa, e sa w ta renmen. Ou ka di m sèl kisa w pataje ba pèp ayisyen an? Mwen pataje doulè ak lapèn yo. An, m byen kontan ou konn sa. Ou konn kisa k ka rive w si pèp la deside fache? M ap kondane. An, ou konnen w ap kondane. Enben se espre w fè w ap fè Ayiti. Monte le ciel pa do. Genlè si w te kapab ou t ap annik pran tout Ayisyen ou touye yo epi w fini. Se panse m ap panse. Gade li pa menm ka pale. Se panse m ap panse. Kali defi ou mèt panse ou pa ka fè sa. A w ap fè Ayiti pase mizè konsa, menm kapital la ou pa konnen. Bon oke, di m kapital Ayiti. Jakmèl. Kòman? Non. Gonayiv. Kòman? Non. Senmak. Kòman? Non. Okay. Non. Jeremi. Kòman? Non. Wanament. A ou mèt bay vag menn. Okap. Ebyen w ap fin di tout kote k nan peyi a. Si se pou te fè y pase mizè. Pastè Amel ban m lòd. Met tchanpan deyò. Ou wè Ariel, jodi a m pa vin poze w kesyon. Paske daprè sa m aprann, yo fè m konnen pa gen jistifye ki ka anyen kalite de dega w ap koze nan peyi a. Se pa konsa. Se pa konsa? Kòman? Pa gen anyen ki ka jistifye kalte dega. Tankou ki dega konsa w fè nan peyi a? Dechouke lekòl, inivèsite, lopital, vòlè stòk semans nan Latibonit. Ase, ase, sa bon. Mwen vle di tout. Kijan? Ou vle di tout? Ebyen ou mèt kontinye. Detwi afè moun, mache nwa, zak vyolans, fè dezòd, bloke lari, fè vyolans. Kòman? E de chantè pale. Ou konnen bagay sa yo w ap fè a se bagay ki pa nan lalwa menm. Èske ou ka di sa an fransè pou mwen? Tankou ki pa nan lalwa. Di mo sa an fransè pou mwen. Nou poko ka. Ou pa ka di nou poko ka, w ap di ou poko ka. Gen dwa gen yon lòt elèv ki ka di. Pa gen yon lòt elèv ki ka di? An oke, pa gen moun. Si gen yon moun ki di, m ap bay 100 dola. Ki òlalwa? Bon Moyiz Janchal ou te konnen epi se lè m di m ap bay kòb la lè sa w di. Egare m ye!